Yon kout chapo pou nou tout k ap tande mwen la a. Mwen kontan la ak ou nan sizyèm e dènye epizòd feyton Sasa. Jodi a, yon feyton sou lavi, sou lanmou, sou relasyon ant fanm ak gason, sou lanmou, epitou ak tout sa ki mache avè l. Ak tout sa ki makonnen avè l. Mwen se Zabèt. Anpil chanjman ap fèt nan lavi zanmi nou yo. Nou te wè Kalito ak Fatima t al rann Sandra ak Michèl yon ti vizit. Dènye fwa a, li te ale nan sant sante pou fè yon egzamen. Epi apre sa, li te pase nan komisarya pou depoze yon plent. Pou pèmèt jenn yo pale e reflechi sou eksperyans lavi yo. Yo vle rejwenn lapè ak antant nan fwaye yo. Ann nou swiv pou nou wè kisa yo pral fè konkrètman pou yo transfòme lavi yo. Feyton w ap koute la a, se Limyè Lavi ak Beyond Borders. Feyton w ap koute la a, se Limyè Lavi ak Beyond Borders ki pote l pou nou. Lakay Kalito ak Fatima. Sèn 1. Fatima chérie, nou nan yon rankont kominotè. Mwen la wi cheri, mwen nan lakou a. Ou rantre ta jodi a papi, ou te gen anpil travay? Kijan jounen an te ye? Anfòm wi mama cheri. Sa k fè m vini ta a, se paske m te fè yon ti pase nan ba restoran jouk li jou a. Mèsi pou prezans nou jodi a. Non mwen se Aselòm. Mwen se yon animatè kominotè e mwen se yon manm kominote sa a. Ou pa bezwen enkyete w cheri. Mwen pral modere rankont lan. Nou pral pale sou divès pwoblèm n ap rankontre nan kominote nou an. M ap prezante nou Madam Sandra ak Madam Fatima ki pral kòmanse pou nou. Bonswa tout moun. Sandra! Se yon gran plezi pou mwen aprè midi a. Mwen di animatè Aselòm mèsi dèske l te envite m vin patisipe nan rankont sa avèk nou. Sanble Michèl kòmanse reflechi sou sa m pale avè l la. Mwen di nou tout mèsi anpil. Men m panse li kòmanse chanje. Anpil fanmi ap fè fas a gwo pwoblèm sejousi nan kominote a. Li enpòtan pou nou pale sou sa. Kontinye pale avè l nan menm sans lan toujou. M ap fè sa cheri. Paske antanke zanmi, li vrèman enpòtan pou nou fè efò pou youn ede lòt. Poukisa nou toujou vle foure nen nou nan zafè lòt moun? Manmi Fa cheri, sa w panse si nou ta pase wè yo ansanm? Nou ta ka ankouraje yo vini nan rankont kominotè demen an. Men wi cheri, se yon bon ide papi. M pral mete tomat yo anndan epi m pral chanje rad sou mwen yo. Ebyen oke cheri, m ap tann ou deyò. M konprann pozisyon w. Men, si nou pa fè anyen, sa vle di nou dakò ak vyolans k ap fèt sou fanm nan kominote a. Èske nou dakò vre? Ki pawòl vyolans sou fanm w ap pale la? Lè yon gason souflete madanm li, se disiplin ak lamoral l ap fè l wi. Feyton w ap koute la a, se Limyè Lavi ak Beyond Borders ki pote l pou nou. Sèn 2. Anpil gason panse konsa. Menm jou a, lakay Michèl ak Sandra. Sandra! Men, Sandra! se pou sa menm nou bezwen pale. Vyolans pa bon pou pèsonn. Gade yon mizè mezanmi. Ni pou fanm, bon kote fanm sa ye la? Ni pou gason, annik ba l yon ti libète, ni pou timoun, epi li panse li ka ale kote l vle, li pa bon menm. Lè l vle, jan l vle. Gade yon mizè pou gason. Se vre wi. Lè fanm ap viv nan laperèz jouk anndan kay yo, Kote w te ye konsa? Lè timoun pa jwenn pwoteksyon ak konfò, sa pa bon pou pèsonn. Ou genlè bliye. Se tout kominote a ki soufri. Mwen t al nan reyinyon gwoup fanm jodi a wi cheri. Nou vle di li pa bon pou fanm? Nou te antann nou pou te tounen nan kay la a sizè. Men li setè pase la. Ou konn sa k pase? M pa vle w al nan reyinyon sa ankò, paske w ap manke m dega. Oh, cheri, mwen vrèman regrèt mwen te anreta. Eskize m. Pa fache avè m. Tanpri, kite m ale non. Ou kòmanse kwè nan tèt ou twòp nan kay la. Pa bliye se mwen ki chèf fanmi an. Mwen p ap kite w mache adwat agoch konsa non. Bon, epi m kòmanse grangou la. Non, animatè a pa pèdi tèt li. Se ou ki manke enfòme. Nan relasyon fi ak gason, kote gen vyolans k ap fèt sou fi, epi l mete fi pi an danje pou trape VIH sida. Se Kalito wi. Mwen la ansanm ak Fatima. Oh, Kalito, antre non patnè m. Oh, sa k ap fèt la menm? Enben, ou konnen, nou anfòm. Chita non ava. Talè wi menm, m ap pale a Sandra dèyè. Tande non. Sa w fè konsa, Sandra? Sispann fè tout bri sa yo non. N ap retounen sou sijè sa a nan yon ti moman. An atandan, an nou pran yon ti poz. Bonswa wi, Fatima. N ap tounen. E, eskize m wi. Ou konnen, m te yon ti jan nève. Sa konn rive m wi pafwa. Chita non. Mèsi. Mwen pral ede Sandra nan kwizin nan. Eben, pa gen pwoblèm. Dakò, manmi Fa. Kalito konnen m kontan menm. Paske depi lè Stevenson pati a, m wè w toujou la pou mwen. Ou konnen patnè m, se sa k zanmi. Men, jan m wè a, ou genlè gen yon lòt pwoblèm. Wi monchè, madanm mwen ankò a. Manzè pran avantaj sou bon kè mwen genyen. Jodi a, l al nan reyinyon gwoup fanm li an, li rantre byen ta. Epi sa k pi rèd la, m antre nan kay la, m pa jwenn manje. M p ap tolere manzè soti konsa non apa. Si l pa ka kenbe responsablite l nan kay la, enhen, li p ap ka soti ankò. Men Michel, èske se chak jou l antre ta? Non, se premye fwa a wi. Nou mèt kwè sa Kalito ap di nou an mesye. Sa k fè ou gentan pèdi pasyans avè l konsa? Kounye a, mwen menm ak madanm mwen, nou anfòm kounye a. Nou pa nan konfli ankò. Men, fò m jwenn manje lè m antre nan kay la menn. Madanm mwen vle toujou ansanm avè m, se nan mwen li pran plezi l. M pa menm bezwen konvenk li ankò. Se konsa li ye mesye. Men se sèl yon gason solid ki ka konprann madanm li gen menm dwa avè l. Wi, e se yon fanm solid ak yon gason solid ki ka fè yon fanmi solid. Vwala. Nou pa fè diskisyon, jan sa te ye a ankò. Epi, m pa leve men sou li ankò. Monchè Kalito, ou konnen se kounye a w fè m wè ki kalite kontantman m te ka jwenn anndan kay sa a. M p ap pale fò. Kounye a, se Sandra wi k mande m fè bagay leswa. Pa di m. Tout moun pè w epi yo vle pou w ret lwen yo. Di m non. Nou p ap di anyen. Ti gason, fanm nan sou sa toutan. Sètadi, ok, m konnen. Wi, m konnen. Lide sa sonnen dwòl nan zòrèy nou. Li nouvo pou nou. Ondirè pitit gason m nan pa fè m ankò. Men, fè yon ti reflechi sou li. Aprè sa, n a di m kisa nou panse. Wi. Avan pou wè ti gason an vin mande m pou m ede l fè devwa. Mesye Michel, eskize m wi, silvouplè. On devwa te ba l fè nan lekòl li a. Misye di m konsa li sispèk m ka konn repons lan paske l wè m eklere. M gen kèk bagay k ap pase m lakay mwen. M panse w te ka ede m. Bravo, bravo. Enben ok, m pa gen pwoblèm non. Aprè rankont lan. Ou konnen bagay konsa l ye menn. Kote nou ye? Pase non, vin nan sal a manje a. Manje a pare, nou pral manje ansanm. Men, Oh, Kalito, ann al manje non papa. Manje a genlè prè wi. Bon, ann al non. Ou konnen men menm m pa t ap kapab non. Oh, mèsi anpil pou konpliman w yo. Mwen sipoze se paske sijè a vrèman enpòtan pou mwen. Epi mari m ban m tout sipò m. Paske nou te nan gwo pwoblèm tou. Pa vre, Poukisa nou te oblije tann Sandra pou fè manje a pou nou? E sa fè m plezi anpil pou m wè jan nou chanje. Ou menm ansanm ak mari w. Nou fè anpil wout pou nou rive kote nou ye a. Bravo pou sa. Non, Kalito monchè. Se nou k pou di w mèsi. Se tout bon sa m ap di w la. Pa sèlman pou lapè nou jwenn lakay nou, men pou respè nou genyen nan kominote a. Gade kounye a, moun ap rele nou adwat agoch pou mande nou konsèy. N ap vini lakay mwen, epi mwen menm ak Fatima ap prepare yon manje pou nou. Bondye p ap manke beni w. Dakò patnè m. Sanble animatè a ap rele nou pou n rekòmanse rankont lan wi. Ebyen, jan w ap di m nan la, madanm ou konn met kravat nan kou l tou pou l al travay sou biwo. Komik wi Michel. Kòman sa? Men sa Kalito ap di w la se Nou gen yon lòt sijè nou bezwen pale jodi a. Misye konn fè bon manje. Li gen yon poul li konn prepare. Akoz vyolans y ap sibi a, mwen ta renmen nou konprann kijan yo an danje pou yo trape VIH sida. Waw, jan w di m la Fatima, Anpil jèn fi oblije tonbe nan fè bagay ak gason ki pi granmoun pase yo lontan sa. Tout bon vre wi Sandra. An echanj kèk ti kado. Kalito ede m anpil nan kay la. Oswa lajan yo resevwa nan men gason sa yo. Epi nou konn pase Men se sa yo jwe nan lespri ti medam yo pou fè yo kwè se zanmi yo yo ye. Ti medam yo poko konnen koze sa yo. E yo bezwen peye frè lekòl oswa ede moun lakay yo. Kidonk, yo konn tonbe nan pèlen nèg yo fasil. Men, èske nou dakò pou sa fèt nan kominote a? Kisa nou panse? Bon, tande non, nou pase yon bon moman ansanm avèk nou la a wi. Nou pral ale kounye a. Mèsi anpil anpil pou manje a Sandra, yon bon manje. Wi, Sandra. Se vre. Ti medam sa yo bezwen bèl bagay byen chè kounye a. Se yo ki jwe nan lespri gason yo pou fè yo depanse pou yo. Se gason k ap viktim wi. Non, non. Pa gen pwoblèm, mesye dam. Mèsi pou vizit la. Nou te pase yon bon ti moman ansanm. Sa te fè m plezi anpil. Wi, nou menm tou, Sandra. Bon, pa bliye rankont kominotè demen an non. Tout moun ap la. N ap tann nou. M ap vini. M espere Michel ap vin ansanm avè m. Pou yo ka pran VIH sida. Paske yo pa ka pwoteje tèt yo. Bye bye Michel. Orevwa madan Michel. Michel patnè m. Eben, anfòm patnè. N a rewè. Eben, pa gen pwoblèm non. Kalito. Ok. Anfòm. Demen si Dye ve. Fatima, eben n ap wè. Ok Michel. Pa gen pwoblèm. Atansyon, pa gen anyen, mwen byen di, anyen yon ti jèn fi kapab fè pou li merite gason fè vyolans sou li. Ou pa twouve sa, Michel? M ap repete ankò, pa gen okenn vyolans yon jèn fi kapab merite. Yo rele sa tou senpleman abi seksyèl. Oh, tout bon? M sezi wi. Mwen ta renmen di kichòy. Mèsi anpil cheri. Jodi a se yon gran jou pou mwen. Mwen se yon pwofesè nan kolèj la. Se mwen ki dwe mande w eskiz, paske m te pale mal avè w talè a. Se vre wi. M panse reyinyon gwoup fanm nan bon wi. Mwen wè anpil jèn fi nan lekòl la. Ou mèt kontinye al ladan yo. Ki nan sitiyasyon sa. Mèsi anpil cheri doudou. Yo pa gen mwayen pou yo ta achte yon kreyon. Ou konnen, m ap gen pou m al wè sè m yo demen maten, epitou, ou sonje m t ap pale w de Magarèt, ti nyès mwen an. Ap eseye jwenn avantaj yo nan sa. N ap ba li tout konkou nou te kapab pou n kore l. Nou te ale lapolis, epi nan sant sante a tou. Men, ou konnen, li kontinye al lekòl la. Li pa ka twò bon nòt ditou ditou. Li lè li tan pou nou sispann vire figi nou lè nou wè yon gason ap pwofite sou sitiyasyon yon ti malerèz. Epi pou kore li, li enpòtan anpil pou tout fanmi an rete solid epi rete fò avèk Magarèt. Cheri, m fatige, m al kouche wi, m ap tann ou wi. Ok, ok. Bè vit wi. Silans! W ap tann mwen? Ebyen, m ap vini tou wi. Sèlman Sandra, ti pale sa a te bon anpil. Bon Michel, sa gen la? M di w m ap tann ou. Fè vit non. Ann eseye gade kisa nou kapab fè parapò ak pwoblèm sa yo. Ni vyolans k ap fèt anndan kay, ni gason granmoun k ap fè bagay ak jèn tifi ann echanj kèk favè, kisa nou kapab fè pou rezoud pwoblèm sa yo? Èske nou gen lide sou sa? Oke, mwen gen yon lide. Omwen pou kòmanse, annou adopte yon règleman nan lekòl, nan lide pou pwoteje jenn tifi yo kont pwofesè k ap fè tizonnay seksyèl sou yo. Oswa, sa k ap ba yo presyon pou fè bagay avèk yo. Sèn 3, Wi, wi. Nou lan lekòl Magarèt la. M ap di sa nan pwochèn reyinyon pwofesè ak direktè n ap genyen an. Yon lòt lide ankò mwen panse. Lè nou wè ka sa yo nan kominote a, nou dwe denonse yo. Nou dwe konfwonte gason an pou di l non, sa l ap fè a pa bon e kominote a gen je louvri sou li, y ap veye l. Kiyès ki nou an? Sa pa fèt fasil konsa non. Kijan nou pral parèt sou yon gason konsa pou n konfwonte l Jodi a nou gen yon bon nouvèl pou nou. Pèsonn pa t di sa fasil non. Men nou dwe eseye. Nou dwe fè Nou pral gen yon nouvo aktivite chak semèn kote ke mwen menm avèk Madam Chandler ap fè pou nou. N ap gen de gwoup chita pale, yon gwoup fi, yon gwoup gason. N ap kòmanse jodi a menm. Sou tout vyolans nou konnen k ap fèt sou fanm. Si nou vle sa chanje, nou pa dwe inyore sa. Madam Chandler ap gen gwoup fi a, e mwen menm m ap pran gwoup gason an. Pa vre Madam Chandler? Men, Wi, wi, e si nou se pran sa kalòt menm nan Mesye jwèt la? Alen. Sa pou Mwen n fè? kontan nou pral fè aktivite sa a. Zanmi N m! ap fè l yon Ey, jan zanmi m! pou tout Ou gen moun rezon. kapab Nou dwe ale alèz avèk nan gwoup pridans. yo. Men Pou nou plis kapab nou mete pale koze a sou deyò tout e kalite nou voye bagay. limyè sou moun k ap N fè ap vyolans kapab pou yo pale ka sou wè yo, eksperyans nou plis fè. l ap gen chans diminye. Konsa, youn ap aprann nan men lòt. Sèl rezilta n ap jwenn, se fanm yo k pral kwè se yon bagay yo ye wi. Epi yo pral kòmanse gonfle sou nou la. Konsa nou pral pèdi kontwòl sou yo, sou fanmi nou, e sou kay nou tou. Ok, ok. An nou fè yon ti kalma, mesye dam. Mwen panse gen gason ki enkyè. Sa nòmal. Sa pral mande plis echanj toujou, plis chita pale. Kisa nou panse si nou fòme yon gwoup gason pou kontinye sou sa? Èske nou t ap enterese patisipe ladan l? Ok, mèsi madam Chandler. Nou fini pou kounye a. Nou mèt ramase materyèl nou epi prepare tèt nou pou chita pale nan gwoup yo pita. Kalito, N ap èske wè w ta talè. ka òganize sa pou nou? Petèt ansanm ak zanmi w Michel. Sa nou panse? O, wi, m pa gen pwoblèm non. Mwen panse se yon bon lide. E li ta bon pou medam yo fè yon gwoup pou pale sou pwoblèm vyolans sou fanm ak relasyon ant fanm ak gason. M panse petèt madanm mwen Fatima ta kapab bay kout men li pou sa fèt. Sa ou panse Fatima cheri? Non, non, non. Tanpri Zazou, m pa vle pale bagay sa ak lòt timoun yo. Ok, anfòm. M pa vle tout moun konn sa. Ki lòt aksyon nou ka fè ankò? M konprann ou Maga, men ou pa gen pou w wont la. Epi, nou pa oblije vin sou sa tousuit. Men, aprè yon tan, nou ka pale sou sa. Ou pa panse sa? Li ka itil pou lòt ti medam yo pa pran anera. Ou konprann? M sipoze ou gen rezon. Men gen anpil lòt bagay ki pi enteresan nou ka pale nan gwoup la tou. Ou pa bezwen krent non. Epi n ap Mwen gen pase yon anpil regleman pwoblèm sou tou vyolans ak mesye anndan m kay nan. tou. M ap Li lè tou pou mande bagay madam sa Chandler sispann. kèk ti konsèy. Mwen renmen madam Chandler anpil. Ou pa renmen l tou Zazou? Mwen renmen l wi. Se li m pi pito nan tout pwofesè yo. Mwen menm tou. Li trè senpatik, li konn anpil bagay. Anplis, ou santi w ka fè l konfyans. Nou chak gen yon bagay nou kapab fè pou rann kominote nou an pi djanm epi pezib. Nou tande? Ann ale, n a pale plis pita. Mèsi anpil. Dakò. Orevwa. Mwen salye tout moun k ap koute nou la a. Sa ou sot koute la a, se te sizyèm e dènye epizòd feyton sa sa a. Mwen kontan la tou, nan dènye emisyon Twoke Lide sa a. Non pa m, se Zabèl. Feyton w ap koute la a, se Limyè Lavi ak Guillaume Borders ki pote l pou nou. Nou salye tout moun k ap tande nou la a. Nou fenk sot tande senkyèm epizòd feyton sa sa a. Nou kontan la ak ou nan emisyon Twoke Lide sa a. Mwen se Yo pale sou plizyè sijè difisil, e plizyè manm nan kominote a deja pare pou pase alaksyon pou rezoud pwoblèm yo. Kòm nou konnen, se dènye epizòd feyton pwogram nou an. Nan feyton an, sa, nou wè anpil moun ap pase alaksyon pou transfòme lavi yo. Jodi a, anndan estidyo nou, n ap genyen 3 nan vedèt feyton an ansanm avèk nou. Y al vizite yo lakay yo e y ap ankouraje yo. Ak Magarèt. Nan lekòl Magarèt menm, pwofesè yo ap mete kèk sistèm sou pye ak timoun yo. Pou yo ka trete pwoblèm fè bagay an echanj favè. Ki se 3 vedèt feyton an, se Michèl, Sandra ak Magarèt. Nou pral pale avèk yo sou enpòtans pase alaksyon genyen pou koze vyolans sou fanm ak enfeksyon VIH sida. Mèsi a tout moun ki te pran tan yo pou tande istwa transfòmasyon vi nou. Mèsi anpil. Nou salye w tou Zabèt. Nou salye tout moun k ap koute nou. Non pa m se Michèl. Non pa m se Magarèt. Mwen di tout moun mèsi. Mèsi Zabèt, mwen salye tout moun. Nou gen Samyèl ki la tou. Samyèl se envite kay la. Samyèl gen 6 pitit e li gen yon biznis nan kominote a. Samyèl, kay pou ou. Ou konnen, Mèsi Zabèt, mwen kontan la ankò, mwen salye tout moun k ap tande nou nan emisyon sa a. Epi nou gen twazyèm envite a ki se Tamara, li abitye vini nan emisyon ansanm avèk nou tou. Tamara se yon ajan sante ki konn fè kawnseling sou kesyon enfeksyon VIH sida. Kay pou ou Tamara. Sa se yon bagay ki enpòtan Mwen salye w Zabèt, mwen salye tout moun k ap tande, mèsi paske w envite m. Mwen kontan vrèman dèske nou la ansanm avèk mwen. Bon, se sa ki sove. Ann nou antre nan koze a non. Sandra, nou te wè Jan Michèl te fache akòz Sandra te anreta. Zabèt, kite m di. Èske w panse misye te gen dwa fache konsa? Ditou. Zabèt, ou konn sa k te rive Magarèt. Chanjman pa yon bagay ki fasil pou moun ditou. Pou yo pa t blame Magarèt. M panse Michèl ap fè efò pou l chanje. Mwen te vle kenbe sa an silans. Sandra ap chanje tou. M pa t vle pale. L ap dekouvri yon nouvo Aprè m fin fè yon lòt refleksyon, e l ap jwenn yon nouvo fòs. Mwen di kenbe l an silans pa t ap itil mwen anyen. Antouka, si se te madanm pa m, li pa t ap janm ka pran avantaj sou mwen konsa. M pa t ap janm kite sa fèt. Nou pa Sa vle di pa pran avantaj. Li jis al nan yon reyinyon. M pa bezwen konnen sa l t ap fè. Sèl sa m konnen, li gen responsablite okipe mari l. Pwen ba. Santiman wont lan bese. Samuel, tande non. Epi, li pi fasil pou n jwenn sipò nan men lòt moun. Relasyon yo ap chanje. Michèl vin rekonèt li pa t dwe pale konsa ak Sandra. Li gade anndan tèt li, li menm rive mande eskiz pou sa. Kijan w te santi w pandan chanjman sa ye? Pou m ta mande madanm mwen eskiz? Ki pawòl ou kapab di pou moun k ap travèse menm kalite chanjman sa a? Se yon senp respè youn pou lòt. Bon, Zabèt, M pa konprann kalite respè sa a. Chanjman se pa yon bagay ki janm fasil. Y ap kominike youn ak lòt. Se yon bon bagay m panse. Pati sa montre jan gen plis kè kontan lè de moun marye youn respekte lòt. Wi, egzakteman. Ann nou gade Kalito ak Fatima. Mwen renmen jan yo pase alaksyon konkrètman pou ede Michèl ak Sandra. Èske nou te wè jan yo t ap pale avèk yo? Anpil moun kwè nan sa, Michèl. Jan yo konn fè manje ansanm lè yo lakay yo. Kisa nou panse de sa? Èske nou panse gen bagay anndan kay se fanm sèlman ki dwe fè l? E èske nou panse gen lòt bagay se gason sèlman ki dwe fè l? Ki koze sa atò? Mwen menm, Samyèl, m pap janm wè m ap fè manje pou fanm osnon lave rad pou fanm. E poukisa, Samyèl? Tande non, m pa konprann nou. Mwen se gason, m ap travay, m ap pote manje nan kay la, m pwoteje madanm mwen ak timoun mwen yo, sa se dyòb pa m. Se sa menm. Dyòb madanm mwen, se pou li okipe timoun yo ak kay la, pa gen anyen nan sa non ki konplike. Li te pran tan l ak kouraj li Gen anpil moun ki panse menm jan avè w. Se sa k pwoblèm nan. Li pa t oblije fè sa. Men mari m konsa tou. Li p ap janm met pye l nan kizin nan non. Se sa k t ap pi bon pou li. Ah! Enben, ann nou pale sou wòl gason ak fanm genyen. Wi, Zabèt. Nan relasyon kote fanm ak gason pataje pouvwa yo egalego, youn ede lòt. Yo pa rete kole anndan wòl sosyete a defini pou gason ak fanm. Tankou nan koze vyolans sou fanm, pa egzanp, Michèle te ban m anpil pwoblèm pandan plizyè lane. Mwen te toujou pè pou li pa al pran VIH la deyò epi pote l vini nan kay la. M panse li pa bon pou pale sou koze fè bagay ak timoun yo non, Zabèt. Men, mwen pa t janm marye vyolans sou fanm ak mank respè m te santi nan men l. Kounye a m konprann jan tout bagay sa yo makònen youn ak lòt pou fè yon sèl pou di se vyolans. Wi, egzakteman, Sandra. Se pou sa nou dwe fè konsyantizasyon sou reyalite ki fè lè gason gen pouvwa sou fanm nan relasyon yo. Abstinans se yon chwa, se vre, men se pa sèl opsyon ki egziste. Ogmante danje fanm yo pou trape VIH sida. Se nan edikasyon y ap aprann bon chwa pou yo pwoteje tèt yo. Chwa tou, pou fè bagay adwat agoch, sèl chwa timoun yo genyen, se pa fè bagay ditou. Si mwen pa t gen Zazou, mwen pa t ap sove non. Men yo dwe jwenn bon edikasyon ak bon enfòmasyon pou yo rete an sante. Gade Magarèt, si yo te konn pale avè l sou kalite gason tankou David, li t ap gen plis konesans pou l pa tonbe nan pèlen. Chapo Magarèt, Samuel, Esther, Tamara. Donk, ou vle di, m ta renmen nou gade yon lòt aspè ankò. Pou yo bay youn lòt Nan koumansman emisyon an, nou te pale sou lyen ki egziste ant vyolans sou fanm ak enfeksyon VIH sida. Ki jan nou panse makonnay sa a manyen zanmi nou yo nan feyton sa a? E ou menm, Michèle, ki mesaj pa w? ak Sandra. Pou mwen menm, M konnen Michèle kòmanse kontwole kòlè l yo e gen mwens vyolans nan kay la. Men, m sonje yo t ap pral fè tès VIH sida, men nou poko konnen rezilta a. Mwen konnen sa pa fasil, Ou gen rezon. Lè nou pran responsabilite nou pou reyalize yon chanjman, men kèlkanswa rezilta tès yo, yo toujou kapab amelyore relasyon yo, respekte youn lòt pi plis, pa vre? Bon pawòl! Anpil bon bagay ap tonbe la, Michèle. Se yon bagay nou konnen. Se yon bon egzanp pou sa. Se konpòtman Michèle ki mete Sandra an danje pou l trape VIH sida. Nou sonje lè Michèle t ap fòse Sandra fè bagay san kapòt la? Wi, se vre. Ann gade Margaret ak David menm. Pou l ede m chanje pwòp lavi pa m tou. Se kounye a m konprann sitiyasyon jan Margaret t ap viv la. Lòt jou, mwen te pale yon ti jan di sou Margaret. Men, mwen pa t reflechi sou kesyon VIH sida sa a. Se kounye a mwen vin konprann David mete Margaret an danje pou li trape VIH sida. Ak kominote nou vin pi djanm e pi pezib. Sa pèmèt nou tire yon konklizyon pou jodi a. Vyolans sou fanm ogmante danje pou fanm ak tifi trape enfeksyon VIH sida. Mwen di mèsi ak tout moun k ap gen pou tande istwa sa a. Fòk nou ale. N ap di tout moun mèsi ki te patisipe nan emisyon sa a. Paske yo va jwenn anpil leson ladan l. Pa gen pwoblèm. Mèsi Zabèt, mèsi tout moun ki te aksepte tande nou. Orevwa. Bon, si m ta gen yon ti mo pou m di, mwen menm, se di tout moun mèsi epi pran istwa sa kòm egzanp, paske mwen te kòmanse aji mal, epi mwen vin chanje lavi. M panse si yo pran sa kòm egzanp, lavi yo ap bon. Mèsi anpil. Mèsi bokou Michel. Mèsi Samuel. Sa w ap ajoute nan kesyon sa a? Pa manke branche pwochen epizòd pou nou konnen sa k ap fèt nan rankont kominote a. Ki aksyon ki pral fèt e kiyès ki pral fè yo? N ap jwenn tout repons sa yo nan pwochen epizòd feyton sa a. Mwen se Zabèt. Mwen di nou tout mèsi anpil pou atansyon nou. Orevwa. Mezanmi, pwogram nan fini kounye a. Men, chanjman fèk koumanse nan kominote nou yo. An nou tout angaje nou pou n elimine vyolans sou fanm ak enfeksyon VIH sida. Depi kounye a, mwen di nou tout mèsi, orevwa, babay. Feyton w ap koute la a, se Limyè Lavi ak Beyond Borders ki pote l pou nou. Feyton w ap koute la a, se Limyè Lavi ak Beyond Borders ki pote l pou nou. Feyton sa sa ou sot tande la a, se yon reyalizasyon Repanse Pouvwa ki nan Fondasyon Limyè Lavi ak Beyond Borders. Script orijinal feyton sa a sòti nan Racine Voice, adapte pa Diallo Bourassa ak Repanse Pouvwa. Moun ki jwe nan feyton sa sa ou sot tande la a, se yon reyalizasyon Repanse Pouvwa ki nan Fondasyon Limyè Lavi ak Beyond Borders. Script orijinal feyton sa a sòti nan Racine Voice, adapte pa Diallo Idessable.